Bondye beni nou, kòman nou ye? Mwen salye nou trè fò. E mwen di Bondye mèsi pou nou paske li toujou ba nou chans pou nou kapab rankontre e sou chanèl la. Mwen gen yon mèsi espesyal m ap di avèk chak grenn zanmi ki toujou sipòte nou, avèk chak grenn zanmi ki toujou pataje videyo yo. E nou di w mèsi. E ke Bondye kontinye jete gras li sou nou an abondans. M ap pwofite ankouraje nou pou nou renmen la parole de Dieu. Pou nou tande la parole de Dieu. Paske se sèlman pawòl Bondye ki ka transfòme lavi nou. Se sèlman pawòl Bondye ki ka chanje lavi nou, menm jan li te transfòme lavi pa m. Alelouya. Nan videyo sa, mwen pote senkyèm P a pou nou san pèdi tan, ki se lapè. Nan Ebre chapitre 12 vèsè 14, la Bible dit, Recherchez la paix avec tous et la sanctification, et sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Ou bezwen chache lapè ak tout moun, otan ke sa posib. Si w rive yon kote ou wè se divizyon, se chire pit, se lagè, ou gen pou devwa etan ke kretyen pou mete lapè. Paske Jezi mande nou pou nou chache lapè ak tout moun. San sa, nou p ap ka wè Lesenyè. Jezi pwomèt nou lapè, Jezi ba nou lapè. Men pou jwenn lapè sa a, donk yo fò w chache fè lapè ak frè w ak sè w yo avan pou gen lapè sa a. Nan Jan chapitre 14 vèsè 27, la Bible dit, Je vous donne la paix, je vous laisse la paix. Je ne vous la donne pas comme le monde la donne. Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix. Je ne vous la donne pas comme le monde la donne. Donk, pou gen lapè sa Kris bay la, donk ou menm premyèman, fò chache fè lapè. Donk, si w pa chache fè lapè, ou p ap ka gen lapè. Li enpòtan pou nou chache fè lapè ak tout moun, otan ke sa posib. Anpil fwa nou konn ap chache lapè nan lemond, n ap chache lapè nan men yon prezidan, n ap chache lapè nan men yon otorite kèlkonk, epoutan, nou p ap ka jwenn lapè vrèman. Se sèlman nan Bondye ki gen lapè. Se sèlman pawòl Bondye ki ka fè nou viv nan lapè. E pou nou viv nan lapè, fòk nou chache fè lapè ak tout moun. Yon kretyen ta sipoze viv nan lapè. Ta sipoze gen lapè nan kè l, lapè nan fanmi l, lapè nan legliz, lapè tout kote. Paske Labib li mande nou pou n chache fè lapè ak tout moun otan ke sa posib. E si nou pa degaje nou pou nou fè lapè avèk frè nou ak sè nou, jan m te di nou an, lapè sa Kris bay la nou p ap genyen l. Donk, nou bezwen chache fè lapè ak tout moun otan ke sa posib. Se te senkyèm P a m te pote pou nou, ki se lapè. Que le Seigneur vous bénisse. Merci.